pral byen pase. Poze, poze. Ou wè la? Shit, ban m wè. Ou wè dwòg sa l ban m pase a la? Menm sant kòb sa l p ap pran. Ou wè, ban m wè. Ou konnen fò m al jwe pwogram lòt bwa? Ki pwogram? Ki tankou mizik m ta jwe? Yeah! Ou pa ka di pa fimen, ou pa ka di pa fimen. Yeah man, se konsa m ap jwe l. Kay ougan Fednel m ale la. Paske misye te di m konsa, m ap jwenn yon kay, m ap jwenn yon gran espas m ap tou antre kay misye. M tann poud pou vi a mesye, fi a pa janm vle pran tout sa m fè pou vi a mesye, m bay vi a. Se sa m ta fè pou vi a la, m ap vann vi a. Fò m al kay ougan Fednel pou m vann vi a. M ale. E kaka mesye, m pa konnen jedi mwen pou mwen, m pèdi kontwòl mesye, epi m bay piti a bous mwen ankò pou l pran kòb lan li menn, epi l fucking pote rès kòb mwen pou mwen epi l pase m nan kaka menn. Ou wè jodi a la misyon an m tire moun, ou wè menm misye vini avèk bous la m ap gaye kann li, nèg di m mwen ankò zanmi m ap met kontwòl sou misye epi m fè tèt li la. Li parèt osi fasil, men tout sa ki enposib pou lòm, li posib pou ou. Nan moman sa, Senyè, m ap mande w pou w resevwa nanm sa kòm yon sakrifis, kòm yon ofrann damou nan moman sa, Senyè. Mwen la, sa nan je m di mwen. Yo men, ou te ban m fè deal lan vre men. Deal lan mal pase men. M pa konn sa w ap fè. Deal la mal pase. Ki deal? Deal pa w la oswa deal pa m nan frè? Deal lan mal pase men. Yo men, ou kwè si deal lan te bon men, se ou k t ap jwenn li? Li pa bon? Yeah! Sa fè li te ba mwen k t ap jwenn li. Bon m gen deal mwen ap vin di se pa mwen menm ki t ap jwenn li si l te bon. Yo ok, ok, pa gen anyen k ap fèt la. Èske w fache? Kòman m fè pa fache? Di mwen deyò m pa fache. Kisa m ap fè? Yeah. Deal lan mal pase, kisa w ap fè? Li bezwen bagay ki pi detèmine. Men mwen m poko wè anyen w ap fè la tankou pou moun yo vin fann moun la men m poko wè anyen la non. Ou te di m ap met solisyon m poko janm wè anyen la. Gason, mwen w akonpanye wi. Wi mwen akonpanye. Paske jodi a mwen wè gason sa rive kote m la. M chita nan badji m, li rive kote m. Li vin vann, li vin vann nou yon ti flè. Dèyè di mwen an. M bwè la konprime Xanax. Ou bwè la konprime Xanax. Men kisa w ap fè? M pral fout ou ba la.